Lajenès, jwèt pou ou. Premye oktòb, randevou kase. Pa gen bak. Pa gen fè bak ankò. Mezanmi, men m vin avèk videyo sa yo pou nou. Avèk vizaj moun sa yo ki kowonpi, k ap travay nan sektè Leta. Nèg sa yo kanpe an kwa. Nou menm, antanke pitit peyi an, pou nou pa ka viv ladan l. Ebyen, jounen jodi an, si gen nan nou menm la k pral gade videyo a, nou poko rekonèt moun sa yo, m ap mande w stop videyo a, paske vizaj yo la, non yo la. Sere videyo sa nan favori w, paske jou nou met pye nou atè, antanke lajenès, depi nou jwenn moun sa yo sou wout nou, nou sipoze ba yo sa yo merite. Paske nou rive nan yon moman fòk peyi a libere. Revolisyon an fòk li fèt. Mwen menm nèg Machan Desalin, m kanpe m di sa. E gen plizyè lòt sòlda k ap fè menm travay ou wè m ap fè la yo. Mwen di nou sa jounen jodi an. Men nèg yo. Men yo. Fanm, gason. Lè w ap gade w ap wè gen yon pakèt nan yo la. Nou menm k ap viv nan peyi etranje, nou pa ka voye anyen bay fanmi nou. Yo kenbe yo, yo vòlè sa k ladan yo, yo ouvri bwat yo, e tandiske yo lage peyi an bay tout oliga kowonpi. Se milat yo k ap fè sa yo vle, se yo menm k ap rache koupe, y ap met zam nan men timoun. Ebyen jounen jodi an nou rive nan yon moman pou nou di non. Ase. Sa pa ka fèt ankò. Paske pa bliye, peyi Dayiti se pou nou l ye.